Mezanmi bonswa bonswa nap di konsa ke byenveni ou menm ansanm avèk ou menm kap koute nou gade nou nan chanèl sa mezanmi ki se Haiti News TV se tonton nou Nene ankò avèk yon lòt videyo mezanmi sa mwen gen poum di ansanm avèk nou la mezanmi kotem gen yon videyo mezanmi mwen pral lage videyo sa pou nou pou nou kapab wè Paske nou konnen lè tonton nou Nene ap pale mezanmi se pa pawòl nap voye moute, se pa di nap di yo di, nap lagel nan boul figi aw. Mezanmi kote mwen gen yon video mwen pral pataje ansanm avèk nou la mezanmi ki se ansyen senatè nou ki voye yon mesaj de Anel Belizaire de arestasyon yo te fè ansanm avèk Anel Belizaire a mezanmi. Sa vle di la mwen bay ansyen senatè nou rezon anpil rezon. Mezanmi ou pa ka ansyen senatè whatever ki sa w te ye depite mezanmi pou w ap fè pou w ap fè seri de sotiz sa yo nan figi moun sa vle di pi gwo zam nan se lakay ou l ye ou an kontak ansanm avèk chimè ansanm avèk moun k ap vòlè kraze brize anndan peyi an epi pran pòz mezanmi se pèp se pèp w ap mezanmi pran pòz se pèp w ap bay sekirite se pou pèp w ap goumen se pou pèp w ap fon seri de bagay mezanmi videyo a la mezanmi mwen pral lage l ba nou epi nou menm ale anba videyo an komantè fè kòmantè pa nou anba videyo an mezanmi epi pataje videyo an mwen pral lage videyo a ba nou mezanmi epi nou menm Na fè kòmantè pa nou mezanmi. Se sa m te gen pou m te di ansanm avèk nou. Epi toujou rete branche ansanm avèk nou, subscribe chanèl la pou nou. Epi n ap retounen sou ou ankò mezanmi. Epi videyo an branche. Il a fait preuve d'un démocrate. Epi l arete yon depite an fonksyon. Il a, ki arete depite? Yon depite ap anmède kò w. Se pou yo mete w yon kote an atandan. Yo pa t arete l, yo pa t lage l. W ap jwe senatè? Non, m p ap jwe. M p ap jwe. M p ap jwe. Paske mwen menm m p ap tolere tou pou yon depite kanpe ak yon galil nan men l nan mitan lari. Sa se apre sa. Non. Kèlkeswa sa w fè la, se pou w k ap kontinye. Se pou nou aprann respekte. Ap vin radote sesi sela. Kisa?